E li. W ap annik ale sou Google. W ap tape AI Marketing. Men li. W ap tape AI Marketing. Lè w fin tape AI Marketing Login, epi w ap ale nan premye aplikasyon, AI Marketing Register. Epi ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, annik w ap sign in li. Men, depi w fin sign in li la, annik li moute, w ap ale la nan premye ti kare sa la. Epi w ap annik klike sou li, l ap moute konsa. La, w ap wè m gen plizyè kont. M gen plizyè kont, se sa fè w wè ke li ban m sa. Bon, depi ou menm ou moute sou li, annik w ap pral la, annik w ap moute, w ap mete email ou, w ap mete email prefere w la, email ou ou te enskri ladann nan, epi w ap mete modpas ou wè m te voye ba w la. Apre sa, ou ale. Apre sa, kon fini, baton. Epi, depi w fin moute sou li la, la w ap tou nan piblisite a. Piblisite, depi se sou laptop ou ye, l ap tou moute konsa. Piblisite a ap tou moute. L ap tou moute w, sa se cashback. Sa se cashback, epi tou pou w prale, w ap wè sistèm nan, w ap kontwole sistèm nan. Epi w ap pral gade cash yo. W ap jwenn sa moute. Sa se lè w envite yon moun avèk lyen w lan, epi moun nan enskri, lè moun nan bezwen sèvi avèk 50 dola bonus lan, l ap fin rantre l, epi kou fini, l ap bay sa. L ap bay sa konsa. Apre sa, lè w bezwen ale dirèkteman pou wè stat, pou gade, men li la, lè w gade ke w ap gade la nan bidjè a, w ap wè piblisite ou genyen, se 50 dola, epi w ap wè konbyen yo di w ki itilize deja, epi w ap wè konbyen cashback ou genyen. Ou konprann? Sa vle di se konsa li ye. Moute sou li, oubyen moute sou telefòn ou konsa, apre sa w ap ka fè.